Yo, nèg ki bò w ye? Pale fò. Ki bò? Kiyès ki pwovoke w nan goumen sa jodi a? Kiyès ki mennen w nan goumen sa? Se pa nèg ki vin avè m. Se pa nèg ki vin avè m. Sa ki vin avè w? Vagabon an Luckson. Kòman Luckson lan? Se chèf Gran Grif. Depi vin la. Wè lontan m anvi vin la. Depi lè manman m mouri. Pale fò men. A papa m anvi vin la. Menm si m pa ka vini, te petèt m t ap bat pou m te antre, pou m te vini, si m pa kapab. Ti pa pale fò menm oh. Paske m te bezwen vi. Papa m mouri, manman m mouri. Mesye, Luckson, jounen jodi a si m la, erè m. Ki rezon fè w la? Ki rezon fè w la? Mesye m ap ba w manti mesye, m te anvi rete. M pa vle pou m rete pou nou tchwe m. Se vrè m pa rete. Kiyès k ap tchwe w la? M pa t vle pou m te rete. Non. Kiyès ki vin avè w? Monchè, e pa nèg ki vin avè m. Tout may, tout may mwen, se pou m te vini, pou m te rete. Ou te ki bò? Grandrak. Hein? Grandrak. Ou te Grandrak? Non, pou m te rete isi a. Jan fè bay moun petèt. Yo, pale rapid wi men, gad misye menm. Pale vit. Se serye. Sa w genyen bon bagay? Yo, vin pile misye nan kote l pran bal la pou misye pale, pile l. Pa met moun, pa met moun, pa met moun, pa met moun. Yo, reponn mwen byen, kiyès ki vin avè w la? Alo? Jabonson. Hein? Bon m di nou yon bagay mesye, menm si nou se bandi, e bandi sinifye yon pakèt bagay. Men, sa pa vle di nou pa moun pou sa non. Sa pa vle di nou pa moun pou sa. Nou touye patnè a aprè ke nou fin poze l tout kesyon sa yo. M ap gade videyo a franchman m santi m tris. Paske sa yo, sa yo pa aksyon imen monchè. Se vre se yon èdmi ki te vin anfas nou. Men kite l viv non. E lè m ap gade jèn ti gason sa yo k ap pase konsa mesye, nou pa gen lòt moun pou nou di mèsi. N ap toujou ka di mèsi leta peyi nou. N ap di mèsi diri avèk dirijan yo. Se dirijan peyi nou wi ki koz tout bagay sa yo konsa. Poukisa yo pa ankadre jèn yo? Kat eta jenès peyi m nan? Yon pwòp ti gason konsa, yon jèn ti gason konsa, èske se konsa l ta dwe fini? O monchè! Chè, sa vrèman tris wi, sa vrèman tris. Men elas nou pa kapab fè anyen paske se konsa sa ye, nou pa ka defèt sa. Ou konprann? Antouka, pa gen pwoblèm non, mwen p ap fè videyo a long. M p ap fè videyo a long. Se sa m te pase di nou. Mwen espere ke nou tout nou anfòm epi n ap pale ankò, n ap wè nan yon lòt videyo. Ke nou pase yon bon dimanch nan non Granmèt la.